tèt ou se blan k pral chanje l. Mantò, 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 mantò. Blan ap chanje lakay li. Dayè l gen twòp sou do l deja. Ou wè isi Ozetazini, chaje moun ki nan lari k ap mande. Gen moun sal tout nan lari k ap mande. Wi, isi Ozetazini. Gen moun sal, menm jan w konn wè gen moun sou Dèlma k ap mande, gen moun tou isi k ap mande nan lari. Ki pa gen kote pou yo dòmi, k ap dòmi nan fatra. Menm jan tou, ou pa t konn sa? Wi, sa egziste. Gen moun fou nan lari a tou, menm jan w wè yo atè nan lari Chandmas. Kisa sa vle di? Sa vle di ke blan li menm tou l gen pwoblèm pa l. Li miyò pase n. Li pi byen striktire pase n. Men se pa lavi etènèl. Sa vle di ke si w met nan tèt ou epi w ap kraze brize, epi yo ankouraje w kraze, epi w tonbe kraze, w ap piye legliz, w ap piye lekòl, w ap boule famasi, w ap boule inivèsite, etsetera, epi w panse blan pral ede w. E se youn nan pwoblèm ke m te genyen e m kritike Jean Charles Moïse. Lè l di moun yo kraze, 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 fè dezòd. Lè yo fin fè dezòd, Larisi a ede yo. Ki Larisi? Nou pa ka fè sa kòm dirijan, kòm lidè de pati. Si w met nan tèt ou se blan an k ap vin chanje peyi w, ebon ou fè mo, se yon mo, yon trè movèz refleksyon li ye. Movè kalkil. Blan ka ede w, li ka sipòte w. Ou kapab kreye yon patenarya avèk peyi a. E se sa la diplomasi. Dayè peyi yo pa gen zanmi vre, yo gen enterè. Ou gen dwa gen dè enterè ki pataje. Ou gen dwa siyen dè bagay avèk peyi sa. Ou konprann? Gen dè trete ke n siyen. Epi peyi a li sipòte w. M di w ke kay vwazen, pa egzanp, gen dè wout ki konstwi. Se pa Repiblik Dominikèn ki konstwi l. Gen wout se Lafrans ki konstwi l. Gen wout se Lespay ki konstwi l. Epi yo siyen yon kontra. Yo di w wè wout sa a, tòl ki sou li an, n ap touche sou li pandan 10 an. Aprè 10 an se pou ou. Fè sa w vle avè l. Se sa yo n bezwen. Poukisa? Sa vle di ke si nou estime dat n ap fè nou gen yon pakèt peyi ki se zanmi n epi yo pa bay rezilta. Chanje. Chanje bagay yo. Ou konprann? Sa vle di ke win-win, even se dwa. Se sa bagay lan ye. Sa vle di se ganyan ganyan. Men si w gen yon pakèt men pou n rive la, fò n gen moun. Se pa esèvele n ap mete sou pouvwa. Fò n gen moun ki ka diskite, ki ka negosye. Se sa wi, fò n gen moun ki ka negosye. Ou bezwen vòt mwen an, men m ap negosye vòt la. M p ap ba ou vòt la. M ap negosye l. Ou ta renmen tèl bagay, pa gen pwoblèm. M ap negosye l. Oke, wout Matisan, gade yon kote yon leta, men kote yon lòt lajan ap pèdi. Paske sa yo fò n pale yo. Kesyon politik, konsèy, etsetera, bagay, non, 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 non. E pa sa yo k ap chanje. Se menm lòbèy yo, se de nouvo rich. Se sa m ap di la a pou n pran konsyans ki ka chanje. Men e pa kesyon enfòmasyon sou konsèy, enstalasyon, non, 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 non. Se de nouvo rich k ap prepare. Anyen ankò. Dayè m di nou Ayiti pa ladan l. Men, ann serye, si nou gen de moun ki ka negosye, poukisa se nèg ak zam yo ki itilize wout Matisan an pou touche nan men chofè yo? Poukisa e pa leta k fè l? Poukisa leta pa chèche de patenè pou ke li pèmèt gen yon pòs peyaj reyèl sou wout Matisan an? K ap ba l kòb, k ap kreye travay tou, epi k ap pèmèt ke n gen yon pi bon anviwònman. Paske depi gen kòb k ap antre, nou ka fè pi bèl konstriksyon. Nou ka fè pi bèl espas, kreye bèl plas piblik ke n konstwi, etsetera. Poukisa n kite se 400 mawozo k ap touche nan men pasaje, nan men chofè sou wout Malpas la, sou wout anba Mòn Kabrit? Paske pa gen Leta. C'est la défaillance totale, c'est l'inexistence de l'État. Tande byen Jackie Saint-Fort, donk se paske Leta pa egziste. Si Leta te egziste, poukisa n kite se bandi yo, kòmsi n panse bandi yo gen plis konesans pase moun ki nan Leta? Poukisa Leta kite se bandi yo ki oblije mete pòs peyaj sou wout la? Men lajan sa yo, se Leta t ap fè yo. E lè sa ti jèn pa t ap bezwen oblije al pran kanntè, pran lanmè, vye bèt ap manje yo, al pran imilyasyon kay vwazen. Yo pa t ap bezwen sa. Yo pa t ap bezwen l. Kounye a w te bezwen, se Jeff nan Kanaran ki oblije mete yon pòs peyaj pou travèse Kanaran. Kote Leta a? Se paske jisteman Leta pa egziste. Kidonk fòk nou gen de dirijan ki kapab negosye avèk dotr peyi. Men kisa n ofri, gade bèl lanmè ke n genyen, gen bagay ke nou ka fè, mwen konsyan ke m pa gen tout mwayen pou m ta fè bèl plaj sa, men ann siyen yon kontra. Pandan 5 an, w ap touche kòb ki rantre nan plaj la. Aprè 5 an plaj la pou Ayiti. Yon egzanp m ba nou. E gen yon pil peyi t fè sa. Poukisa n pa fè l? Paske n pa gen de vizyonè. Nou pa gen de tèt pansant. E fò nou repanse bagay yo. Paske sistèm n ap kritike a, nou fè pati, se nou t sistèm nan. Paske se nou t kreye sistèm nan. E nou pa kreye kondisyon pou n sòti, pou n chanbade sistèm nan, pou n remonte a yon lòt bagay, pou n sove peyi a. Sonje sa m di nou an. Pran sa, make l, sere l yon kote. Pa gen ankenn blan k ap vin sove nou an Ayiti. Se Ayisyen k pou sove Ayiti. Tande byen sa m di n la a. Pa gen ankenn misyon etranjè k ap vin sove nou. Se Ayisyen k ka sove Ayisyen. Ayisyen k ka sove Ayiti. An nou pran responsabilite n. Paske w wè, nèg k ap vin la yo, medam, mesye dam k ap vin la yo, Ayiti pa la. Nou bezwen yon seri de moun ki wè Ayiti dabò. Ki panse ke a laj yo, yo pa bezwen al vòlò paske yo pa gen peyi de rechanj. A laj yo, se Ayiti yo ap rete viv. Yo sipoze renmen Ayiti, travay pou Ayiti, travay ann Ayiti, paske Ayiti se pou yo. Nou bezwen plis Ayisyen konsyan pou dirije Ayiti. Men n pa bezwen nèg k ap vin chache privilèj. Nou pa bezwen nèg k ap vin la paske yo bezwen woule yon blende. Nou pa bezwen nèg sa yo. Nou bezwen de patriyòt ki konsyan de reyalite an, ki vin la, ki di bon, jan peyi a ye la, ann bay peyi a on koudmen. Se sa n bezwen la. Se vre ke ou se dirijan, ou ka toujou gon jan w fonksyone, ou ka toujou gon bèl machin pou woule, men atansyon ak limit. Olye w al woule on machin 150 mil dola, woule on machin 50 mil pito. Kite 100 mil la pou pèp la. Paske nou nan mizè, nou nan grangou, ensekirite, fatra fè mikalaw, ann kolabore, ann pote kole pou n sove Ayiti. Tande byen sa m di n la, ann pote kole pou n sove Ayiti, paske n ap soufri twòp. Se yon nèg ou vin la, m te di sa avan yè, m wè gen nèg ki pa fin konprann, oubyen ki pa kontan, men se yon verite m ap ba ou. Si yon nèg ou vin la, se cho ou vin bay, se pil kòtèj machin ou vin fè pase, pil sirèn ap fè bri nan tèt moun, sosyete a dwe kanpe pou rele anmwey bare vòlò. Paske nan sa Ayiti ye la a, nou pa pran chowòf ankò, nou pran lase. Nou bezwen des Ayisyen konsyan pou n sove Ayiti. Si w te konn depanse 50 goud, depanse 25 pito, paske Ayisyen aktyèlman la nan soufrans, Ayisyen nan grangou, lavi a vin difisil e konplike. Si w vin la kòm dirijan, ou pa vin la pou vin vòlò! Se ede w vin ede. E fòk dcpj, ULCC, UCREF, men w lòt pa itil. Nèg ki nan UCREF la la pa itil anyen. UCREF, ULCC, dcpj, yo dwe travay an etwat kolaborasyon avèk de jij enstriktè ki plizoumwen kredib nan peyi an, kèlkeswa nèg ki la a. Se vòlò l vin vòlò, 100 paspouki, n ap mete l anba kòd. Bonswa. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Le droit haïtien, m pa sonje kote m pale de sa non. Antouka, wi, droit haïtien. Merci à vous. Ok. Donk, m vle di nou ke la sosyete ba yo ti kras konplike. Ok. M te vle fè ti refleksyon sa a, ou wè m fè yon ti kòk alann, men se pou m di nou ke jan peyi an prale la, nou pa ka kontinye viv peyi a konsa. Nou gen yon leta mandyan jan w di l la Senè. Donk, gang teyoris sa yo k ap teyorize peyi an, yo parèt plis entèlijan pase moun k ap dirije n nan leta a. Men m di n sa, gen yon emisyon m te fè sa petèt gen 2 ou 3 mwa, mwen di n sa deja. Èske w konnen malgre tout sa m ap di n la a, Ayiti pa gen pwoblèm ensekirite? Yon nèg ki di Teto genlè fou, sa w ap di la, se yon verite m ba ou a. Ayiti pa gen pwoblèm gang non. Non, pa gen pwoblèm kon gang mwen. Ayiti pa gen pwoblèm nèg ak zam vre, Senè. Ou konn pwoblèm Ayiti? Moun ki t ap swiv emisyon m te fè a, sa m te di? M di n ke Ayiti pa gen pwoblèm ensekirite vre. Ayiti pa gen pwoblèm gang. Èske n sonje kisa m te di n Ayiti genyen kòm pwoblèm? M ap wè kiyès ki te la t ap swiv, ki sonje leson an. E fò n sonje sa TT pale ak nou. Avè nou m ap pale, m ap fè emisyon an trankil, trankil. Ou konprann? Nou pa nan zen nou menm. Nou pa nan zen moun nou menm. Se nou n ap pale peyi. Nou pa nan zen moun. Nou pa nan zen, n pa gen tan pou zen. Donk, èske n sonje sa m te di? Nou pa sonje. Pwoblèm moun, wi, m te di sa. Kòrèk Besti. Enben, ou wè Betty, li la. M te di n ke, malgre tout sa n ap di la yo, Ayiti pa gen pwoblèm ensekirite vre. Ayiti gen yon pwoblèm de bòn gouvènans. Donk, pwoblèm Ayiti an, se pa yon pwoblèm kòmsi ti nèg ak zam yo. Se yon pwoblèm moun, dirijan k pa genyen. Kòman pou m ta chèf leta, pou m ta gen ti izo k ap ban m defi nan yon peyi? Ebyen m p ap chèf, m p ap chèf, m p ap janm chèf. Kòman pou m ta chèf leta, pou m gen Vitelòm k ap ban m defi? Pou m gen poul boukannen k ap ban m defi? Non, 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 non. Nou gen yon pwoblèm bòn gouvènans, nou gen yon pwoblèm moun, yon pwoblèm dirijan. Paske peyi a pap dirije, les gangs armés sont à l'honneur, yo fè sa yo vle, yo di sa yo vle, yo egzibe zam yo kote yo vle, paske pa gen dirijan. Nou pa ka fè yon sosyete konsa. Avan m ale sou enfòmasyon ki konsène avyon militè ameriken ki debake nan ayewopò Toussaint Louverture jodi an, Depi mwad mas dènye, sa pa janm fèt pou yon avyon desann ayewopò. Men sa k bèl la, on katouch pa tire. Nou wè yo, n konprann yo, on katouch pa tire. Josiane, e sa k fè m te di nou se mal sele k ap foule. Bon, li pa ankenn nèg k ap vin fè gwo gòj o revolisyon. Mantò, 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 mantò. Se mal sele k ap foule. Avan n ale la a, Ann ale o Kap Ayisyen, nou pral dan le Nò, paske yè m te ba yon enfòmasyon genyen yon kòmandan la ki se komisè Garry Chéry, misye fon frekansite ayè ke n te rachte l nan men li rapid rapid, misye mete anba kòd yon jounalis ki se Henry Claude Donatus, yo arete misye, Le simple fait que jounalis la t ap denonse de bagay ki gen pou wè ak komisè a. E finalman, genyen komisè an chèf la, komisè Dominique, ki deside pou libere jounalis Henry Claude avèk li an liy. Henry Claude, non, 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 bese, bese, non, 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 tande m dirèk sou telefòn nan, tande m dirèk sou telefòn nan. Henry Claude, bonswa, kòman w ye? Nou salye Theriel Thelus, nou salye tout fanatik yo. Nou salye egalman, ebyen nou kapab di tout oditwa Radyo Star FM, Radyo Tele Zenith nan tout peyi a. M pa ka pa remèsye Theriel Thelus, kabinè davoka nan Kap Ayisyen sitou bawo a. M pa ka pa remèsye Barreau de la Grande Rivière du Nord, spesyalman Mèt Hérode Chanel. M pa ka pa remèsye pdg Star FM nan, asavwa Mèt Westilé, e m pa ka pa remèsye w tou, TT. Ebyen, nou konnen deja, depi se nan peyi Dayiti w ap viv, tout bagay posib pou ou. E sesi, depi ou chwazi mache dwat, nou konnen deja, ebyen, ou pi pre lanmò ke lavi. Ou pi pre prizon ke libète. Nou menm, Donatus Henri Claude, e ajans près, e nou menm se denonse nou denonse menm jan tankou jounalis entènasyonal yo, tankou Theriel Thelus, tankou dòt jounalis atravè rezo sosyal yo, ebyen nou menm nou chwazi nou fè l pandan ke nou menm nou stab nan peyi nou. Ann ale, Henri Claude, Henri Claude, kisa, ann ale vit, kisa bagay lan ye? Kòman fè komisè Garry Chéry te deside pou arete w? Kisa bagay lan ye dirèkteman? Definitivman, jounen ki te vandredi 12 avril 2024 la, sibtiti komisè Garry Chéry ale an syèf pèsòn al libere le nome Alfred Pélissier. Alfred Pélissier se yon moun ki te jwenn arèstasyon li 18 desanm 2023, swit avèk akizasyon vyòl sou yon minè ki se pitit li. Ebyen kote manman minè a t al fè yon plent e sa k pi rèd la se te manman minè a pale sou radyo Star FM jodi a, li fè konnen se 5000 goud sibtiti komisè sa pran nan men l pou l fè yon manda damne. Mezanmi, depi la, kad koripsyon an kòmanse. San konsiltasyon pa ladan l, sètifika medikal la pa sòti ladan l, li pran 5000 goud pou desène yon manda damne kont endividi a. Ebyen, lè ke li arete 18 desanm, swit ak anpil pale, anpil pale, li te chwazi bay mesye a depo. E se sa l te ye. Ebyen, an mwa janvye 2024, genyen komisè Dominique ki se komisè an chèf tribinal de trè premyè enstans lan ki santi dosye a pa asire nan men e egalman e sibtiti komisè a. Komisè an chèf la pran dosye a, li retire l nan men komisè e sibtiti komisè a, li voye l bay yon sibtiti komisè ki rele sibtiti komisè Frantzia. Swit avèk sibtiti komisè Frantzia fè, li voye l nan kabinè denstriksyon bay Rose Diane ki se yon jij denstriksyon pandan prevni an li menm li twouve l nan direksyon APENA nan Grand Riviè di Nò. Kisa sibtiti komisè Garry Chéry gen pou l fè? Genyen pastè, e yon pastè ki rele Dondon, ebyen ki Alfred Pélissier, ki se fidèl legliz pastè a, li vini kote sibtiti komisè a nan yon dat ki te 14 mas 2024, pou ke yo te kapab negosye a pri de 13 mil dola ameriken pou l te libere Alfred Pélissier. Sa w di m la a? Mwen menm kòm jounalis, Mwen menm kòm jounalis se jan w tande l la. Mwen te pran le swen, swit avèk enfòmasyon, sètifika medikal ke m gen kopi e nan dosye a, mwen gen òd depo a, mwen gen òd liberasyon an, e mwen gen yon ti bout videyo kote yo te fè nan direksyon APENA, kote sibtiti komisè sa t al bay presyon avèk responsab APENA pou l te fè l tounen, avèk grefye a tou pou l te fè l tounen vin al libere nèg la, li di se yon lòd ke l bay. Ebyen, sibtiti komisè sa, m te ekri l nan telefòn. M di l, Majistra, gen yon enfòmasyon avèk divès trak m wè k ap sikile, m wè non nan tout mi. Kisa dosye a ye majistra? Li di m tèl pwen Pélissier li libere nan kad dosye vyòl, e li di ki dwe arete, ki dwe libere. M di bon majistra, ka toujou gen liberasyon, men se pral kondisyon liberasyon an ki pral di èske l fèt sou baz legal. Ann al gade kòman bagay la ye. Li di m, moun yo se voye monte y ap fè sou zanmi yo. Li di m ke yo prezante l yon rekèt ke moun nan malad nan rekèt la, o li libere l paske se li ki te arete l, li santi bagay la genyen magi. M di majistra, m pa kwè rekèt la pral libere yon moun nan kad vyòl non e dosye a nan kabinè denstriksyon san ke jij denstriksyon an pa fè yon men leve. Jij denstriksyon an pa okouran ke liberasyon an fèt. Kounye a la, m di, èske ou pa t verifye sètifika medikal paran ti dam nan te pote vini? Li di, non, sètifika medikal pa prèv. M di, bon, majistra, bon, m pa ka demanti w non, men m panse ke ou menm ou pa yon medsen, se pa ou menm ki pral bay timoun nan swen pou di efektivman ke l vyole ou non l pa vyole. M panse ke. Non, non, Henri Claude, talè, komisè a di ke sètifika medikal pa prèv nan ka de vyòl. Sa k prèv pou li la l menm? Se sa l di. Li di sètifika medikal pa prèv, nenpòt moun ka gen lajan, w al achte yon sètifika lopital. Kounye a m reponn li, m di bon, si w santi ke gen pwoblèm nan sètifika a, ou ka voye rele doktè a tou, ou ka voye yon lèt denvitasyon bay doktè a. Li te kòmanse ta, li te anviwon 9 è, komite a di m li pral dòmi, li di m n a pale demen. Efektivman, nan demen, bò 8 è di maten, m tande komisè a di m, voye nimewo mon cash mwen pou li. M di komisè a, poukisa? Rete. Kounye a la, li di m konsa, o, li pral sèvi avè m pou m mete kat nan telefòn mwen. M di non majistra, ann fè yon ti kanpe la. M di ann fè yon ti kanpe la, le pli esansyèl se ban m dosye a kòman l ye paske m poko di anyen sou dosye a e fò m konnen dosye a jan l ye. M kite enfòmasyon sa yo la, m rele jij denstriksyon an, m pale avè l, madam Rose Diane, li di m li pral tande minè an avèk manman l lendi k ap 22 avril 2024. M di ebyen oke majistra, m ap fè tout mannèv pou ke m prezan. Efektivman, yo tande ni minè a, ni manman l yè maten. Se ti komisè sa a, aprè li voye 1500 dola ki se 7500 goud, pa yon kamarad, li di pou l ban mwen pou m fèmen bouch mwen. Ou tande koze? Sa fèt mèkredi ki te egzakteman 17, mèkredi te 17 avril 2024. Fon ti kanpe. N ap mande CSPJ, jan m te di l yè, pou rapidman dilijante yon ankèt sou komisè Garry Chéry nan Grande Rivière du Nord e n ap mande responsab yo nan jistis la pou aranje yo pou yo mete misye yon kote pou machin pa frape l. Ou mèt vanse. Wè, e TT. Wi. Kounye a, lè misye vin, li di m li bay yon zanmi 1500 dola ki se 7500 goud pou l ban mwen. M di, majistra, se pa sa ki esansyèl. Lesansyèl, se di m kòman dosye a ye. Li pa janm vle di mwen l. Genyen yon majistra yo rele Street Mondésir alyas Bali ki se zanmi mwen nan komin Katye Maren, ki rele m nan jedi ki 18 avril 2024. Li te anviwon inè dan laprèmidi, mwen pral fè repòtaj nan radyo Star FM. M rankontre efektivman komisè e sibstiti komisè sa a sou plas Karenaj. Komisè a gade m, li gade fizik mwen, epi li di konsa si m pa vle pale avè l, l ap arete m. M di bon, ou pa gen pwoblèm, ou ka fè sa w vle majistra, menm si se w arete m sou baz legal. Efektivman, nan vandredi ki te 19, li desène yon manda kont mwen, yon manda m pa wè ni tenb nan manda a, manda a pa vize pa komisè di gouvèneman jiridiksyon Kap Ayisyen an, e se l'une des raisons ki fè mwen kritike jouktan zo chèf pakè Kap Ayisyen an, se de menm jan tou yon moun te ka soti nan zòn Limonad, te ka soti Grand Riviè di Nò vin asasinen yon moun nan centre-ville oubyen yon vwazen vwazin a pwoksimite de pakè a pa gen pyès moun ki t ap di l anyen. Se te m resevwa manda a swit avèk entèvyou m fin fè nan radyo Star FM, repòtaj m fin bay, gen yon polisye ki di m yo gen yon papye pou mwen. Sibstiti komisè a kache nan kwen, li bay manda a, bon, yo gade, yo mete m nan gadavi. Aprè, yo voye m desann nan ponpye, m fè nwit lan, epi maten an, sèvis SDPJ pa t gen machin, efektivman, yo t al lwe yon machin pou ke yo te mennen m ale nan jiridiksyon Grande Rivière. Se yon bagay enòm wi TT lè w ap fè travay ou avèk onètete. Pou wè tout moun Grande Rivière ap tann Ti Kari mèt vokal. Pou wè tout avoka nan bawo Grand Riviè di Nò ap tann Ti Kari mèt vokal, epi pou w ap gade non sibtiti komisè sa make nan tout miray kòm vòlè, make nan tout e nan tout bout kwen kòm moun ki ap pran lajan nan men moun pou fè liberasyon, kòm moun ki ap sipòte gang nan jiridiksyon an. Ebyen, nou menm, nou pran desizyon nou pou n denonse sibtiti komisè sila, ke nou pa vle fè difamasyon sou li. E se l'une des raisons ki fè sou antèn radyo Star FM, nou toujou di tout moun, si w santi Ti Kari mèt vokal fè difamasyon, rele m, rele m, lè m vini si m pa ka pwouve l, mwen menm, m va arete oubyen lè w some m, m va peye sa difamasyon an vo. TT, misye arete m, li fè òd gadavi, li bay kòmsi, li arete m epi l pa ka vini Grand Riviè. Nou wè bagay la? Li arete m, men pou l mete pye Grand Riviè, moun Grand Riviè kanpe an bwa kale, yo di non, m felisite moun Grand Riviè pou jan de aksyon sila yo, yo p ap sipòte jan de moun sa yo bò kote pa yo. M kapab di, mwen menm m pa di dosye vyòl la, m pa konfime l, m pa ka konfime l paske m pa lajistis e m pa yon medsen tou. Men tou senpleman m wè dè sètifika medikal, m wè dosye a kòman li ye, m gade l nan fason pa m, mwen menm m ka di nan avèk tèt mwen, men m pa ka di efektivman Alfred te fè vyòl, m pa ka di pa fè vyòl, e paran ti demwazèl la konfime ke Alfred Pélissier bay misye 45 mil dola ayisyen e bay yon fòwounè de bèl modèl pou ke li kapab woule. Sibstiti komisè sa a, li chwazi pè abi, li chwazi fè e vle mete baboukèt nan bouch nou, e tout moun nan depatman Nò a konnen nou menm, nou pa pral pran nan pyès entimidasyon. Nou jire pou nou denonse chat mawon yo. Nou jire pou nou denonse moun k ap foure men pran nan bwat Leta yo nan vil Kap Ayisyen. Se youn nan rezon ki fè 10 jiyè 2023, yo te fè yon manda, yo te pwosede arèstasyon nou. Swit avèk yon konplo ki te fèt kont yon komisè gouvènman, pou ke li te evite gaz la te vann avèk yon pri nòmal, yon pri de wo, ebyen, komisè gouvènman sa a te fè tout mannèv pou gaz la vann nan pri nòmal, ebyen, genyen yon sibstiti komisè o Kap Ayisyen ki te fè bèl konplo pou l te asire plas li, e nan kad denonsyasyon m t ap fè, efektivman, misye te arete m, li te fè m konnen se li menm ki chèf. Ebyen, nou menm, nou pa pè pèsonn TT. Nou pa pè pèsonn mon ami frè, nou rete solidè, n ap travay e n ap bat pou n pote bon jan fwi nan travay nou. Depi w wè nèg la chwazi se arete li arete w sou baz ke w fè difamasyon, nèg sa pa gen kenn agiman ke l ka pwouve ke w fè difamasyon vrèman zanmi. Antouka, mèsi Henry Claude, m te swete fè ti koze sa ak ou, monchè, kanmenm m kontan paske w libere, men m panse komisè sa se yon nèg nou pap rete konsa gade l e fòk CSPJ, fòk otorite nan jistis la kanmenm fè yon jan a misye paske se yon wont misye ye pou nan Grand Rivière du Nord. Mèsi frè, anpil pridans, ou konn atè a pyeje. TT, mwen swete CSPJ fè bagay yo le plus vite que possible. Paske, jan nou wè depatman Nò a, nou di, nou pa ka pa remèsye komisè minisipal Mackendy Jean Noël, nan komin Kap Ayisyen, komisè Beauvert Monfiston, nou pa ka pa remèsye direktè polis la Fred Joseph. Moun sa yo chwazi mete lapè nan vil la. Komisè gouvènman Charles Edouard Durand, komisè Dominique, moun sa yo se tout lannwit, tout lajounen yo travay. Men lè nou gen yon machann dezagreman kon moun sa a, chak bandi yo arete, chak moun yo arete nan kagezon zam, ebyen ki ap pran gwo lajan, se pa premye batay non, misye fè avèk komisè di gouvèneman Dominique pou ke li kapab al libere endividi pou gwo lajan. TT, monchè, nou fè rezèv sou kèk bagay e ke trè byento, nou di tout moun verifye paj nou an, paj ofisyèl nou an, ki se Ti Kali Mèt Vokal, pou tout enfòmasyon. Nou di yo, nou pa pè bak. Mèsi anpil mon frè. Mèsi frè, kenbe la. Nou wè m te gen rezon. Èske nou wè m te gen rezon? E misye t sou ekran an, se misye ki jij, ki komisè a. To w ap gade la. M pa ka jwenn bon foto misye. Se sa m jwenn pou misye. Misye rele Garry Chéry. Èske w tande koze? Enben, se konsa, jounalis la te sèlman ap denonse vagabondaj sa a. Donk, sa ki grav lan, moun misye al libere a, e li ankò te fè manda de depo pou li, wi. Li te fè plent. E plent ki te fèt pou te arete misye a, li pa t gratis, non. Sa di, moun ki viktim nan peye misye pou fè plent lan, e pandan ke dosye ap trete, misye aranje l pou l al libere kriminèl la. E l p ap fèt gratis. Si w kwè m antò. M gen vwa madanm nan la a wi ki te pale sou radyo a la. Bonswa madam. Madam, nou aprann yo vyole pitit ou e komisè Chéry Garry se li ki lotè poul mete prevni an deyò. Sa bagay la ye? Wi, e lè m ale nan pakè a, i fè m peye yon manda 1000 dola pou fè arestasyon pou mwen. Ki moun ki te fè y? Garry Chéry. Konbyen kòb li te fè w peye manda a? 1000 dola. Ki dat? 15 desanm. 15 desanm 2023. Wi. Ok, ann ale. Kounye a pandan mesye a te vin nan pakè a, li te vini pi te vin. Pandan li vin nan pakè a, li te vin pi te dedomaje pitit la, m di non, kounye a yo tou arete l. Ok. Yo mete l nan prizon. Kòman mesye a rele? Alfred Pélissier. Mèsi bokou, Alfred Pélissier. Ann nou pale. Kounye a pandan yo mete l nan gadavi, Garry Chéry di m konsa pou m ta fè sètifika medikal la, se 3 jou apre li kouche pitit la. Kounye a m di chans m gen li kouche li dimanch, li kouche li lendi, m al fè sètifika medikal la madi. Kounye a li di m konsa, li gon papa ki te ba pitit li gwòs Okap, l ap pran 25 an prizon. Li di se selon komisè m ap gen sou dosye a pou mesye a ta pran prizon anpil tan. Pandan li di sa, m di e vre si, m di ou gen dwa pa sou dosye a. Kounye a l ap fè estrateji pou y lage mesye a menm jou a, jan y wè m pale a epi fè papye depo ban m pou y al lage mesye a nan depo, men li gentan gen nan tèt l ap relage. Nou tande koze? Pandan li gen nan tèt l ap relage l, a madi m pote ak de nesans a pitit la desann, paske yo t ap di gen 18 an pou yo wè laj a y, ak de nesans la nan pakè a toujou. Pandan m pote ak de nesans la desann, Gary Chéry rele m anndan, men dosye a pa nan men ankò, dosye a te nan men komisè Dominique. Star FM. Pandan li nan men komisè Dominique, li rele m, epi sekirite a rele komisè Dominique ki di dosye a pa nan men Gary Chéry, pa fèt ki rele manman pitit la pou l al pale ak li. Kounye a, pandan li di sa, komisè Dominique rele m, li di m pran pitit la al ak li. M pran pitit la m al ak li, Gary Chéry ale fè manda, li voye ban m pou m al jije ak li an vandredi. Star FM. Vandredi 22. Kounye a pandan li voye manda ban m, m rele komisè Dominique, komisè Dominique di m ou pa gon pa w ap fè. Pandan li di m pa gon pa m ap fè, kounye a vandredi ki te 13 avril la, li pran 45 mil dola ak on machin, li lage, li lage mesye a. M sezi. Kounye a mwen m ap mande popilasyon pou Nan men, tande, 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 tande. Nan men ki moun li pran 45 mil dola sa a? Nan men fanmi a mesye a, madanm a mesye a ak kouzan mesye a. Ak pastè Celicris Bien-Aimé. Pastè? Pastè Celicris Bien-Aimé. Pastè Pastè legliz, wi. Celicris. Celicris Bien-Aimé. Kot pastè sa ye? Li rete Okap men li gen legliz Dondon. Mèsi. Dondon ye. Mèsi anpil. Ann kontinye. Ann kontinye. Epi dosye a se yè lendi a ki fè 8 jou dosye a rive nan kabinè denstriksyon. Èske jij denstriksyon an rele w deja, li rele ti pitit la deja? Li rele m yè lendi a, li te tande m vandredi a, li tande m yè lendi a, li tande pitit la yè lendi a. Moun sa ki vyole ti pitit 16 an sa, yo ta va di se papa y, se vre? Wi papa y ye lakay y te ye lap li nan lave y nan dlo y nan fè manje y nan tout papa y ye. Papa y ye. Lap lave pou papa. Star FM. Lap fè manje pou papa. Lap lave pou papa. M sezi wi. E koulye a kisa jij denstriksyon an di w yè lè w fin soti kote li a? Li te tande pit la avan, lè l fin tande pit la, li vin tande m, li di pou yo fè kò, y ap fè kò konnen pou Gary revoke, epi pou li pran plas kote mesye a ye a, pi bay pi bay mesye a, pi pa kay bay mesye a kote mesye a te ye a, Vagabon sa fò l fèmen nan prizon. Non, non, non. Vagabon sa rele Gary Chery an. Epi ki panse l ka menase jounalis, ki ka met baboukèt nan bouch jounalis nan Nò la, men l pa t konn si TT te la. Li pa t konnen sa. Tande byen. Eben, ban m di nou yon ti pawòl. Towo sa n ap gade sou ekran an, n ap mande CSPJ kounye a menm, fòk misye aranje n pou n jere misye, paske misye nèg sa l pa ka komisè, e n ap mande SDPJ nan Nò pran responsabilite n, fò misye vin pran plas Henry Claude la. E vagabon sa yo, se yo menm ki mete Ayiti kote l ye la. Se vagabon sanwont sa yo ki fè jodi a tout kote w pase moun ap pale w de Ayiti, oh Ayisyen, paske peyi w pa bon. Se vagabon sa yo ki mete n kote n ye la. Paske m toujou di n sa deja. Gon pakèt gwo chèf gang ki la k ap ba n pwoblèm. Yo te nan prizon deja. Yo te arete yo deja. E se kalite sibstiti vòlò sa yo ki libere yo. Se peyi a n ap ba yon ti koudmen, n pa nan blag ak pès ak moun. Zafè w si e fanmi w, ou fache, ou move, se pa, e pa fache pou w fache. Se vòlò pou w di fanmi w nan kite vòlò. M di n sa deja. Se pa di o TT, w ap atake moun, e pa sa pou w di. Se di pou w di Gary Chery kite vòlò, se yon gate ras li ye. Se di pou w di l sispann ak koripsyon an. E youn nan erè jounalis la fè, li te dwe kite vagabon an fè transfè a pou li, pou l te ka gen prèv menm, evidans, ke malfra te ale pou kòwonp li nan dosye a. Ou te dwe fè sa. Ou konnen, ou pa jounalis envestigasyon. Si e te mwen menm, m t ap kite l fè transfè a. Epi m avili l. Pou m ka gen evidans, men kote vòlò a li te vle kowonp mwen pou dosye a pa t pale. Men misye sou ekran, make l, pran l, fè TikTok avè l, pataje l, kote w wè Garry Chéry di bare vòlò. E n pa ka fè yon peyi konsa mesye. Nou fè peyi a lèd. Se nou t fè ap pale peyi a mal. Se nou. Epi w panse w ka vin ba jounalis presyon anplis. Bann vòlò. TT la nan degwenn nou pi rèd jouskaske Jezi pa vle m pale ankò. M konnen n pa vle wè m men Letènèl pi fò. Ou wè m fè silans? Ou pa wè moun ap fè zen sou do m fè silans? A se Bib la di, Letènèl ap konbat pou ou sa w fò menm? Garde silans. Ou pa wè silans m fè? M fè pwofil ba. M pa tande, m pa wè, m pa konprann, m avèg. Ou wè, m se sèl sitwayen k ap kouri pou vye rèv. Epi m se papa rèv. Ou konprann sa m di w? Sa di, m fè pwofil ba. M pa wè, m pa tande. Paske li di nan Egzòd 14 vèsè 14, Letènèl ap konbat pou ou sa w fò menm? Garde le silence, fè silans. Bann mechan, bann kriminèl, bann vagabon. Yo anba nou, tete nan degwenn nou pi rèd. Sètadi, jij la di w ke fòk Garry pran plas a mesye a ki lage a, si y pa ka vin ak mesye a, l ap pran plas, l ap tou rete la. Wi, Garry, wi. Trè byen. Ok, nou aprann popilasyon an fache. Popilasyon an fristre, popilasyon an blese. Yo mete grafiti nan non Garry nan tout komin nan, se vre? Wi. E yo lage trak nan tout lari a. Sètadi, Garry a, se yon dwèt long ke ye nan pakè Grann Rivyè di Nò. Vòlè ye menm li fè plizyè moun sa se vòlè Garry. Li pa gon moun nan pakè a ki byen akey menm li pa gon moun kap travay nan pakè a alalèz akey menm. E ou menm sa w ta va mande? Mwen sa m mande se pou y arete Garry pou yo mete li nan prizon pi dedomaje ti kari paske dosye a fèt bagay la fèt vre li pa fèt pi ta arete ti kari mete nan prizon pou verite. Ou menm antanke manman tifi la, ou di fòk y arete Garry ki se komisè gouvènman, sibstiti komisè gouvènman, paske tout sa ti Kari di yo se verite. Wi depi pa ka banm mesye a li ka pran plas la. Èske popilasyon Grann Rivyè di Nò a, yo tout ap mache avè w nan dosye sila? Wi, m gen anpil k ap mache ak m paske yo di sa Garry fè a li pa byen fè l. Li pa byen fè l. Si w ta va gon dènye mo, kisa l ta va ye ankò? Dènye mo m ta va di, se pa Garry ki viktim, pase s on malerèz m ye, m gen 4 pitit sou kont an m, manman m avèg sou kont an m, mwen ki viktim, pase mesye a te di si li pran prizon pit la pa pitay ankò, li pa konnen kòm pitit, Fon ti bak, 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 fon ti bak. Malgre li fin kouche pit la, I di si i pran prizon pit la pa pitay ankò. Wi i di depi m fè i pran prizon pit la pa pitay ankò. I mèt pa pitay. Lè fini i te di pit la depi i fin sa lap tiye i lap vann li nan tou dyab. Ah i te di ti pit fiy la depi lè fin fè bagay avèy la depi i dou sa lap tiye i. Lap vann li nan dyab. Wi se sa i te di. Se sa i te di. Madam. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil. Star FM.